Mezanmi, anpil nan nou pa konn richès lakay nou. Ok? E sa se richès lakay nou. M konnen ke pou yon moun ta leve youn nan sa yo, fò ta, menm si nou ta 1000 gason nou, 1000 gason pa ka leve sa n ap gade a la. Ayayay. Gen plizyè la, gen kenenpòt 8 atè a la, mezanmi. Se nan yon ti fò nou ye. Ti fò a bay sou lanmè, ok. Ti fò a bay sou lanmè, jan n ap gade l la la. E n ap gade lanmè a lòt bò, ok. Ayi richès peyi nou, ke nou pa bay okenn valè, okenn enpòtans. A se nan yon ti fò m ye la, depi Rival. E depi Rival, mezanmi, si n ap gade yon gwosè tonton wòch, byen mastike, ayayay. Fen kont moun mwen yo, se te yon plezi ke n ap di Ayiti pòv, Ayiti pòv, men nou pa eksplore richès li genyen. Ok, se vre Ayiti pòv, men Ayiti gen bagay ladan l, mezanmi. Se nou menm ki wè Ayiti pòv, men nou pa gade richès Ayiti gen ladan l. Fen kont, m byen kontan m prezante nou ti videyo sa. Yeah, m Rival. Rival. M kontan pou m te la avèk nou, mezanmi. Anpil love, anpil lanmou. Ay. Ap gade la. E Rival m ye. M anlè, gen bagay wi an Ayiti. N ap di Ayiti pòv. N ap di Ayiti pòv. Ok. N ap gade anlè a la, n ap wè yon building. Ayiti pòv. Ah. Mezanmi, e nou k pou fè Ayiti tounen yon kote k diferan, wi. E pa sèlman chante Ayiti a diferan non, mezanmi. Fò nou travay pou Ayiti a diferan. Nou gen bèl plaj, bèl sit touristik. Mezanmi, e m konnen nou ka fè sa. E nou sispann pale peyi a mal. Ann travay pou nou retire l nan mal li ye a. Ayayay, Ayiti, bèl peyi. Ah, moun k ap di Ayiti. Bon, an fen kont, m konsyan Ayiti gon pati ki vrèman mal, wi. Men lè l bon, n ap di l bon. Ah, anpil nan nou ap mande kote m ye la. Men m te gentan di nou. Se Rival m ye la, ok. Se Rival m ye la, moun ki pa konnen yo. Gade bèl vag. Gade bèl vag nou genyen non papa. Hein? An fen kont, m ale papa, m pa t vin pou m rete. A gade anba la, timoun yo ap enjoy yo anba. Ap enjoy yo nan lanmè a la. Ah, a di peyi m pa bèl. Ayiti men bagay, men bagay, men bagay. Fen kont, m kontan, m kontan m te la avè nou. Bon, m pa rete, m ale. Tchaw.